l'otan l'te pi mal. L'otan l'te pi mal. Jodi ya ou res rivo, joun plat la preparé, tout fom brezke al l'ekol, si ou pal l'ekol, pitik mwen ap chwe tet yon al a ria, leve l'u, leve, leve le gen, fet ti bizis isi, fet ti bizis sa doat, fet bizis tol bay, fek wè. Ki bo, pokou nye la ou joun o seri de fi, ki chaje diplom nan meyo ki ap trabay, ou joun o seri de fi ki page piyes diplom nan meyo, epi ki ap boase la via ki milyonè. San ap bay ki mbe la? Ki san ap bay ki mbe la? <laughs> Nou mèm lontan, se barè ou te barè kapasite nou an tanke fèm. Se barè ou te barè intelijansou an tanke fèm. E sa fè, ou garçon kon ya ki jwen nou fèm, ki kon mwase, son diamon jwen nan mwen wè. Wi. <laughs> ou diamon jwen nan mwen wè. Wi. Ki sa te gen la, chèri? De pou jwen nou fèm a servo, ou tou chita wè. Binit wè ta. Wi. <laughs> <Bilit wata. laughs> mm -hmm. Kis sa gen la? Evwe cheri, evwe. Kon yadaya, deb ou jwen nou fom ki entelijan, ou jwen fom nan biye vire, ou jwen fom nan boase, ou pa bezon kon ki kantite, ki se si, ki se la, ou men son fe rentre nan boase a tou. Gason ki entelijan, salpe l rentre nan boase a, cheri, mpa gen yon. Men 10.000 met nan boase a, men 20.000 met nan boase a. Non, yon pa m vini a 20.000, yon pa vini a 10.000. Men debi ou vini, mse chef de la mezon, debi ou vini, mbezon respire, Eh, Se konbyen gela, madame wè pa fèm pa de akant li, madame wè pa di mkote lge a fèl, madame nou wè pa di mkote lge a fèl. <laughs> ou pa te mette sa bezon kon kote lge a fèm. Ou vi nou bay 50, ou vle pran 300. <laughs> ou vi nou bay 50, ou vle pran 300. E pou stil bezon pou y avre lo chef de la mezon. Ou vle pou y avre lo chef de la mezon. Kwen msou vle, ou kon ron gro chok yo kap vini, menajet chok yo, konbyen wè yo yo ye. Konbyen wè yo chok yo ap vini. E bou gado wè, yo fè sa, polis la fè sa l'kampè nan la ouya, chok la mè tabbini a kelke so a 10, 100 tabbini a. Lè l'yivel fè. Yyy, yyy, yyy. Chok la gen fòs, men polis la son otorite liye. Hey, hey. Sou bezwen vinifè wol otorite, chéri, lò ap paret ou suppose paret an otorite. Ou pa kapage 50 nan deyon e pou konpwen nou ka vin mouti otorite. Hey, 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 hey. Oui, en effet, certainement, j'aurai Madame Baradio, la bèdames et messieurs, yonèk kap vin nan la vi yon fèm et dè pou wap vin pou bon fèm nan gètè wè sa, et konsatou ou gè nou apat gè an yè, et pou vin nan la vi fia, e ou pote yon gwo chèjman drastik, koto mèt la jo, mèt kè kontan nan kè moun sa, ou bè nan kè partenè sa. Sina, pè exemple, D-Perfect, kote yon pil moun dè di D-Perfect pat sou an yè, D-Perfect kontenè la vi blon dè di, gen moun ki wèm trète D-Perfect dè ti visye, se pas gen la jen ki fe Di Perfek avel. E wap senti, Blondie li mem li montre la mou li gen pou Di Perfek e li valorize sa Di Perfek gen la kalik kom personalite pou kom potansyalite. E Di Perfek li menm li fe sa egzakteman wè Barbara Abdia. Satenman, mpa kone si Barbara pou inspirasyon sa a de sal wè, ouais, ou bien de eksperyansi de veku. Me ou jwen kultu, sa a Di Perfek gen lakay li. Ou karepoche Di Perfek de tout bagay, me kante se zaji de travay, kante se zaji de kolaborasyon, ou santi Di Perfek li vreman kolabori avèk Blondie Di. Mpa bezè konè kombyen kob Di Perfek te investi nan Blond Light. Mpa bezè konè kombyen kob Pou di perfect te investi nan bizis sa ke blodi di te deja genyen. Men ou santi, e avek arive di perfect genyon apor. E certainman, jenm toujou apren nan administrasyon, mge do apatene avek yon moun, moun genyon gen plus kop nan bizis la prasim. Men ekspertiz mwen, e savo afer mwen, avek tam mwen bay nan bizis sa, vin feke mwen genyon gen plus aksyon ke moun sa. Ebyen se sa exatman la napwe la kaj di perfect avek blodi di. E pa bliye tou, mwen dam zi mesye, pwede, na praplo ki Brody li toune l'ekol. e tounen tounen l'ekol la, se valel almet sou valel, se savoil almet sou savoil. Se pa paske blode di gen foli tounen l'ekol, men gen etap ou vle rive nan la vi ou, gen barye ou vle e franshi nan la vi ou, gen kelke konesans ou dwe genyen. Ebyen, si dan le tan, li pat gen mwayen sa ou, e wap tande ki ja blode di ap ekspliko, lalte vinisit, sete ti moun ki te devan, sete ti moun ki te ketan soub responsabilite, el paske li vinisit tou gremoun, ebyen, gen bagalit, ta reme fe li pa gen akse al ou bien pat kou gen chos sa vou l fel. E kounyen bon die sou li pou li li mette ti koume si de yo jen ou e babara adzou la. E li mette koune sa sa de kote. E bien, li bouske la via la l brase l brase. Avek tout sa ou konen l brase. E bien, kounyen blode di, satenman li chita. E chita chita, li pa jist kontatel de gen kob. Li pa jist kontatel ke pitit li fin gradi. Men li kontatel li menm pou l mette kelke e savoa nan l espri li ou bien nan la vil. Lame de mes Je de vous attendre ensemble Babara qui balbay et quelques principes et sous la vie en couple pouman koup yo dwe kompote yo e ou menm ki bral antre an koup tou men seri depresip ou tan soupose tenu kote de yo yon fason le ou maye an moun ou bien lor antre nan en relasyon an moun pou evite ge ti problem barek ke nou te kapab jere debi bien avan men fote de kounesans men jen la bib toujou dil pepla ap peri a fote de kounesans e bien menam se besye mpa pale an pil vinalte de babara ki bral mette le pouen sou lezi e msye se te ge an pil fanatik kanal civik ki remet an de babara e ou menm ki se fanatik nou ki remet an de babara nou an kouwajo, pataje video sa pou plus moun kapap eduke, pou plus moun kapap forme, e sige kritik, sige komentè, nou an kouwajo, kite yo pou nou nan skrisyon komentè ki nan video sa. Sam babale an pil, an al tede babara. Um, and uh, one thing that I can tell you, sometimes by me, maybe crying, it's not a sign of weakness, sometimes it's just too much. Okay? Uh, um, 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 La moun nan pose m kèsyon, moun reyalize son kèsyon ki reyalman vital. Mèm jan moun nan te pose m kèsyon ayer, li di m wosa ke koman ou kapab rekupere, ou bien koman ou kapab geri, ou bien koman ou kapab refè, ou bien koman ou kapab entame yon relasyon ki mouri deja, yon maryaj ki mouri deja. E an mèm lèm defini repon kèsyon sa ayer, which is gan pil moun ki beneficye de li, gan pil moun ki frape men pou li, gan pil moun ki recevoa, e, e, e fransman, e benediksyon telman de sa ki a pale de li. Mèm, Malgré tout, gen moun ki dim kwa sa ke Madame Barbara, gen de relasyon la Den di telman mouri pa gen rezureksyon pou li Se si moun ki dem jwant se bagay A zon moun nan ap viv an dan ka la A zon moun nan poko soti, a zon moun nan prezant Kapap gen rezureksyon, sa depan de Sityasyon k pasi, ya. men nou pa brevi Nou pa brevi te la den, komputet, nou ka fon rekapitilasyon Nan lotan yo ka vini Men jodi ya, nou pral pase Merci chéri, nou pral pase Nan relasyon ekilibri Premiyaman Pou gen yon relasyon ekilibre, nou tou lè dè bezwen sou pètèt mèm longè dond de pansè. Nou suppose gen mèm rêv, nou suppose gen mèm goul, nou suppose gen mèm plan, nou suppose kon pou ki sa nou nan relasyon. S'il vous plè, pou ene not, ok? Yon relasyon pou ekilibre, poumyaman, nou bezwen gen mèm plan, nou bezwen gen mèm goul, nou bezwen gen mèm rêv. E nou suppose kon pou ki sa nou la don. E lot bagay ki gen nan yon relasyon pou li ekilibre, li pap ekilibre, lò fin rentre an da fwaye. Li pap ekilibre, lò a prepare e koman sa l recepsyon pralye. Li pap ekilibre, lò a komanse chache kirad ou pralmite. Li pap ekilibre, lò a komanse voye evitasyon yo. Li pap ekilibre, lò a komanse a pale moun kou pralmarye. Men yon relasyon pou l'ekilibre, guys, pa kite laif lan desan chè li poske pa pli de yon rekomansi, yon rekomansi. Okay? So pou l'ekilibre, premiyaman, li komanse fèt nan chwa ke wap fè. Koman fè chwa, ki moun ou chwazi, e ou mèm ki plan ko genye pou vi ou, ki gol ko genye pou vi ou. Poske le plus souvan, nou kon jason kaw, di abo yon know wad, mbezwen yon moun nan la vim. Men ou men, eske ou genye sufi, eske ou komple sufi, eske ou men ou genye a ofri yo sufi ki fe ou pral pran yo moun pou metel nan yo espase ke ou men ou panse ki swa petet vide ou bien yon espase pou panse ou pral augmente la dan. Gan pil fwa se sa kon rive. Nou kon jasonik mette nou nan bodi posisyon pou nou jwenn on moun nan la vi nou e pi nou jasonik ap chache yon moun pou ki remen nou. Men pandan sou etan, nou menm nou poko jam fè konesans avèk lan moun ke nou genyen pou protet pa nou man. Sonje bien, ou bay yon lot moun, fa ou menm ou gen tan genyen. alor ke gan pil moun ki pa genye lan moun menm pou tèt yo yon, yon segonde, ki pa ka supporte tèt yo yon segonde, ki pa ka viva tèt yo pou yon segonde, imediatman yo nan yon espase pou kont yo. Yo senti ke oksijen yo a bloke, fò yore lon moun pou yon nan telefon, fò yore go bagay pou ki okupe espasyon, pandan se tan, yo jasonik bezwen yon moun nan la vi yo. So, lon bezwen yon moun pou vin mette e augmente, sa vle di se paskou gen sufi pou bay lot moun nan. So, yon nan premier bagay ki suppose fèt, lò pral bezwen, ou bi ou pral pense, ou bi ou pral chèche, genye yon relasyon ou maryaj, poske nou pa pale de relasyon, definitivman nou pa pale de relasyon amikal, ou bi ou pa pale de yon maryaj ki ekilibre, ou bezwen, ou menm premierman, man de tètou, esko gen ekilibre. <laughs> poske, ou pa kap jesan ni kap pral rentron kote pou bezwen ekilibre, ou mou pa gen ekilibre. Okay? So kon ya la nou pral pale de ekilib personel E puis apre nou fin pale de ekilib personel Kon ya nou pral komanse nan ekilib kote de moun yon renkontre avek lot Ou menm pou ekilibre ou personelman Ou bezwen Premiyaman remete tou Sa se pou ebe bagay Dezyem bagay ou bezwen kwenante tou Trozyem bagay ou bezwen kon ki gol ou genye pou demen si diyo ve Katryem bagay ou bezwen kon koto komanse e koto aprive Ou bezwen, ou mèm planifiye tètou avon komanse a l planifiye pou l ot moun. Prez impotant. Si toutfwa ou pa remè tètou, ou pa adore tètou, ou pa bay tètou valeur, kelke so a moun ki rentre nan la vi ou la, ou pa jom ka bay l valeur. Se sur. So, promye travay la, li suppose komanse avek. Si moun son bel life, mpa ta remè ke nou perdi ou minute la den, ni ou seconde la den, epi tout profite pase pou a subscribe nan page, nan page YouTube la. Tonde you guys. Si toutfwa ou mèm ou pa remè tètou, ou pas bailler tête ou valeur, ou pas qu'on sauve Ou pa konè e potansou, ou pa jèm kabay person nou lot moun impotans. E so, premier plant, premier gren nan kwa plantè ya, premier tek supposè ou zè ya, premier plant ki supposè ou zè ya, li supposè relè ou mèm. Tout l'ot bagay yo pral travay pou yo a, yab vini men premier plantan supposè ou mèm. So kon yal la, le fè kon remetè tou sufi, gen bagay ou pa jèm akseptè l nou pa jèm pran. Sa vle di, yo moun ki remetè pli l pap kon kouto pou l koupè dwet li. Yo moun ki remetè pli l pap pral lagè tetli nou falez. Yo moun ki remet O moun ki reme tet li, li jasa ni pap pre tet li pou l pandje l non kode. Trez impotant. Sa vle di, le fek o reme tet ou sufi, ou pap pre lage tet ou nanmen nepot moun. Eske nou akote mpre li ya? Ou pap ka lage tet ou nanmen nepot moun. Guys, share life lan e pi tape, okay? tape screen nan. Tape screen nan. Tape l pandje l anba, tape l son fason pou l kapa progresi. So, ou pa bral lage tètou nan mètene pot moun. Alors, gon pa ket moun, men problem yo genyen, se ke yo pa reme tèt yo sufi, e pi sa yo senti pou tèt yo a, yo panse se lan moun liye e pou tal pa lan moun. Poske lan moun ko genye dwe genye pou tèt yo a, li dwe rive non point kote ou reme tètou, ou fiyer de tètou, ou aksepte tètou, pad an yin an moun kapap di pou le retire an yin la kayou. Salü tout moun kap monte, o oh salü. Mm -hmm. Pa gan yin, on moun kapap di pou l re tiran yin la kayo Pa gan yin, on moun kapap di pou l re noue konfotab Pa gan yin, on moun kapap di pou l evi pou al kouche lan yi taswa pou ap kalkule literalman pa kap domi Gede moun nan, moun nan ke gade, l wadil kwa sa wese ki fom madam sa pal kon fom grapo E pi l al kouche nan kaban mi, tout suite li pa ye soumey ankon Paske gon moun ki dil li gen fom grapo Ou kon waman nan, jist paske gon moun ki jasonik dil, on bagay panan jounen Li fet tout vil li kontrarye pou ki sa paske l pat sur de tet li Men le ou moun nou kwa nan tet ou sur de ou men men, pa ganyen ou moun di en realite kap afekto a se pwen pou pa ka domi nan kaban. Oui, li kapab myon pasko se humen. Oui, li kapab konti bagay ki pase nan tet ou nan mouman pasko se humen. But guess what, li pa suppose rive nan pwen kote l kontrarye la vi ou jusqu'a ske pou pa ka viv. Trez impotant. So, lò nan nivou sa kon ya, se lò sa ou nan nivou pou fe chwa. E lè nou di konsa ke forme yon fwaye, sa pable di, pa gen moun ki gen tan fe ewe, ki pat fe chwa, ou bien ki pat pense, mèm jan mpense ya. Mè koun ya, lò pral wò komanse, wò ap asyre wò kote tende yon moun, wò pral fe koun ya, chwa tè tou, avon fe chwa tout lòt bagay. E se sa koun rive. So koun ya, lò ou mèm ou jasonik di ya, bon mbezwen gen yon maryaj ou yon wola syok ekilibre, mwen djou deja li komanse avèk tè tou. So koun ya la, lò renkontre avèk an don kasayol, kon ya la, pwiske ou menm, se ou kon ki so vle, an pil nan nou menm toujou met nan tet, nou se gason ki dja sanik ant nou, pandan se tan se nou menm ki lese keme, panse ke, kou em sou vle, ou yuwa en yuwa on django, ou nan prop e, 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 e raje ou, ou nan prop jadenpou, ou nan prop kwepaw, so se ki ve dir, si tout prop abay moun nan bo, ou nan prop kwepaw, pa gen ken mwayen la prive sou, sou besik li yoyon an djongo, ou komande rajou, ou komande djongo, ou le moun nan vini, se wou pou lesse lantre pou lantre. Moun nan gen do a pale la petu grimastik, men se wou pou lesse lantre. Sou kon ya la, le moun nan di men la bin devon, ou bien la bin koutize, ou bien la bin pale avek ou, de lwen ou komanse, ouye eske moun sam ka ouvi pot bali. Yon nan pi gro problem ki kon genyen, nou kon nan bat pou nou fonde wola syon apre nou vin gen 5 an avèk, moun nan 6 an avèk, moun nan 7 an avèk, moun nan non. Wola syon li komanse depi apatir de mouman ke ou menm ou gen tan kon ki so vle. Son fason, lè moun nan li menm li vini nan vi ou, sil pa vini avèk pakèj ke ou menm ou rekomande ya, definitiv moun pa prol. Se menm jan ou ode wou bagay nan Amazon, ou ode liv sa nan Amazon, lè liv la vini. Anwen sa mwen djou lan, le liv la vini ou li pou liv la ou realize sepa liv son te rekomande, mersi pou le kado, ou rekomande sepa liv son te rekomande ki son fe ou ne ke bete l'onvlog pou voye l'tounen. Son li mem jan avek relasyon. Nou konen gapa ket nan nou mem ki po al dim, madame gede fwa ou kon wè e moun nan vini yon jan, men apre an tan ou gado wè la transforme. Se problem sa nou genye, nou pa genye kouraj, lè nou wè transformasyon apre un an, nou fè 3 mwan ap observé, Kat mwan ap observe, se mwan ap observe, nou wè, transformasyon al pap chanje pou l detransformè ou oblije voye moun na chiton kote. Se sa, mèche, ou pare mèm di ya. I am sorry. Paske lè ke ou bezwen yon wòlasyon pou wou wou l dure ou prè tan ou prè parel, lè moun si pare mou na vinia, sil par repoun avèk lòrdre du pakej, wòp voye l toune kote l soti ya. Paske fè 10 an, 15 an, 20 an, nou wòlasyon pou wòp pè di tan ki tout e fi, ki tout e gason, nou, it's a waste of time. Ok, personne ne peut avoir perdu tout le temps, ça yo. I am sorry. Et c'est ça, en pile, mon besoin qu'on a. Okay? très important. Hold on, guys, c'est Ok, guys, my door wasn't closed. Ok, so les très important pou ou mèm gen kouraj, lò gado wè 1 an, moun nan te yon fason, ou gado wè 2 an, moun nan te yon fason, e pou gado wè nan 3è manè, a transformé, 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 pandan tout 1 an sa, wè pou reprenne bete nan chok, reprenne bete nan chok, reprenne bete nan chok, e pi li pa, chèm rey si prenne chok la, pa ganyen djou dwe rey te ve. E sa te fè mwen djou deja, lò rentre nan wè lasyon an, avon koman se grenne pitit a dwat a goch, ou bezè suiv m Apote atensyon, nou pa fe sa, nou koute monsye yo ki chita grene pitit an dotrip nou, maltrete yuteris nou, epi kon ya le yo fini, yo vire do yal fe wot yo. E paske yo konen osi, mem le yo vin transforme ya, pwis kwa gen tan fe de pitit nan de zan de maryaj, ou pa gen ken wot ou ka fe ou kondane. That's why they do not like me. I am sorry, that's the truth. But yon wala syon ki balanse, Se depi nan ou mèm li komanse, li mèm li kontinye al fini jiska skè ou kapab renkontre moun nan. E sa se si dir, li di kote de gason, li di kote de fi. Yon gason avon pou an tan pou achache yon fèm pou mette nan la vi ou, ou bezwen ou mèm prepare ou mentalman parce ke nou deklare tèt nou, se nou mèm ki head of the household. So, pwiske se ou mèm ki tèt foyer, ou bezwen prepare ou d'un fason ekstra ordiner Moun ki an lè ya, an pil fwa, se lik pran fwa. Men si gason yo ta kompran, yo pa ta prele yo tek fwa ya, yo ta prele yo baz fwa ya. Ponske lò se baz la, se wou ge kapasite pou kebe kelke swa fos kabin sou. Lò bat yon kay ki gen kat etaj, se pa an lè ya ki yon potan, men se rassin nan se an ba kote broche yo pose ya, kote fè yo mar ya, se la ki bay kay la epotans. Bot gan pil la dan yo, yo plis preferè pou yap djou konsakè, yo se tèt kaj la. Tèt kaj la se lèl fini, moun pa kon an ba ki sakte gen la dan. Se sakpe li epotan pou konen neg ki vin nan la vi ou la, eske l se baz la ou bien eske l vle tèt la. Alors se depi lè ou mè mwa fè chwa, ou pral ka fè diferans tan. Paske yon neg ki se baz fwa e al pa reflechi mèm javek yon ki se tèt la. Ne Oh my God, eske m ka kontinye? Gaj, share life la, share life la. Paske yo neg ki se tet fwaye ya, <laughs> kwa m souvle, li pap jom m ka panse menm ja fe kon neg ki se baz fwaye ya. Paske neg ki se baz fwaye ya, li goun bagay biye spesifik ke la cheshe, li goun bagay biye spesifik ke la pale de li. Neg ki vi ni kom baz fwaye ya, li pa mandou pou respekte l. Me promye bagay neg sa pandou, eske o respekte tet ou? Eske o gen entegrite? Esko se ser, li pa bezon konn mwayen ekonomikou, li pa bezon konn tout lot bagayyo, paske l konnen depouson fom kon sa, pyske l konnen se baz la, ou ka met etaj sou li. Ay, my God! Pyske l wokonnet ou se baz la, sa vle di, kelke swa kantite etaj kon met sou li, la pka kanpe. problem lap kampe, tet chaje lap kampe, problem timoun li la, problem fami li la, problem travay li la, problem ki eksiste a li la, paske son baz ki solide. Bega, son kampe nan la vou, kom tet la, pwemye bagay li mandou, e se koumye koum gen se se sil, kouman se cheke tout kalite pou ki eksiste, li kouman se mandou pou respektel, paske deryel pete a 95 pou klou, li pa gen pou lba ou, se avek soumisyon lka komande ou. This is the moment la vi ou do guys don't like. And I am sorry I am not coming here to shake a coat. I am here to tell you the truth. No, garçon ki li mèmre mè tèk foye ya, li bezwen respè, li bezwen e soumission, li bezwen tout kalite bagay. Pou ki son konen lè bezwen tout sa ou? Parce ke lè konen, li son pa rese, li pa ganyen a ofrir, so se selman lò soumet la pka fè salve li avek ou, se selman lò soumet la pka mè nou a doat, se selman lò soumet la pka mè nou a goch. Men gason ki se baz ta, ki se wash ta, ki se maman pen ba, li bezon pou respekte tet ou. Lèl bol ajan, ou pa pran l depan sen avèk lotnek deyo. Lèl bol ajan, ou pa pran entre nan stop ou gaspiyil. Lèl bol ajan, ou pa pran l pou an metel nan bagay vanite. Lèl bol ajan, se pa fomi por selman wapwè. Lèl bol ajan, wapwè ti moun yo. Lèl bol ajan, la pou konen goun bagay serye pou apwèk lavel. Baz fwa e a pa mando respek. Bas fwaye mando ki moun ouye, bas fwaye mando entegrite ou, bas fwaye mando valeur, bas fwaye mando ki kote nou kalive, bas fwaye mando agenda, bas fwaye mande ou plan. Mm -hmm. <laughs> e se problem sa, an pil moun genyen, yo pa komprende live mwen, yo pa komprende sa, mabdi egal, tout suite mbi nou etni pou yo, non, gason ki se bas fwaye pa mando respet. Kote l bral a respea, sa l bral fa respea, devan l ou gen do a respekte le pi konrive de yo wala, ou jasan ek souke kwa ou la ge respea ou rentre nan hotel avèk nepot ki neg. Le ou son moun se respea, wap mande ou bo respea nan prezons ou me lò pa lò bagye respea. Men le moun na se tek li l respekte l pa fè nepot bagay. Lò pou an fèm ki gen integrite gen kote l pa brale. Lò pou an fèm ki gen integrite gen de moun li pa pkite l omenol. Paske l kon ki moun liye, l kon salvo, di kon kote l soti, l kon kote l vlerive. Très important. So, yon fwaye pou l'ekilibre, li komanse avèk moun ki pral fwe fwaye. Mm -hmm. Kom soubli, li komanse avèk moun nan. Sa vle di, yon gason ou, bre, ou dwe prepare ou pou kon sevo de baz. Li ou dwe prepare ou pou goun servo ki reseptive, ou dwe prepare ou nan yon nivou lòjwen fòm nan li mèm ki jasanik li mèm kontribuyen nan baz la pagi ken problem pou nou avanse ver l'avan. So, definitivman yon fwaye ki ekilibre li bezon te moun ki genyen mèm plan, mèm objektif, e ki genyen mèm rev. Imediatman ou gado wajwen moun nan. <laughs> Imediatman ou gado wajwen moun nan. Plan pouw, se plan doat, plan paz, se plan goch, plan paz, se devan. Ou vin pou se tatou kesyo ou, e, ki pou mbrale la? Pendan se tan, gen de moun ki ap chache moun pou rentre nan la vil, di pou ko kon menm kon sal vle. Gen de moun ki ap chache moun met nan la vil, se paske zan mil nan marye. Gen de moun kap chache moun pil met nan la vil, se paske li gade lwa tout moun ki nan tou raji, gen tan fin gen madame, li tar eme gen madame tou. Gen de moun tou ki kon jasanik e we moun nan jasanik go relasyon, gen foli gen relasyon tou. Non, moun pa rentre nan relasyon kon sa, moun rentre nan relasyon posko senti ko bezwen ou bion gen nesesite pou go moun bon koto. Kon sa tou, ou gen do a renkontre moun nan, ou pa gen menm rev avèk li, a 100%, men kanmen, le rev yo kombine ou wè nou gon kote nou ka al ansam. Mm -hmm. Ya, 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 ya. men toujou important pou gen yon moun ki gen mem revansan avèk ou. Pon se lèl de mèm revansan avèk ou, mèm gola avèk ou, mèm plan avèk ou, li fasil pou nou mach ansam. Pon se dè moun ki pa genyen yon relasyon, dè moun ki pa ka mach ansam, dè moun ki pa komunike de aiz noue, pa gen ken kote nou ka ale. So li trèz important pou moun ki ap vin nan la vi ou la pou konen exaktman ki so ap atan de li. Yon moun ki ap rentre nan la vi ou, li suppose li mèm atlis kapab kompromise pou lwazi pa ou mèm wou kapab kompromise pou lwazi pa. E si nou ta gen mèm lwazi, li tap toujou pi bon. Pon se mèm toujou djou sa, exaktman lò ensemble avec moun nan dans la c'est même loisir nous gagner c'est lui même a aidé nous avancer plus devant parce que si nous pas même loisir nous n'avons pas de rencontre compte pas de côté nous cachit ta pour ta même conversation parce que nous avons un problème ensemble avec moun nan ou bien nous avons difficulté ou bien nous avons bouche pas goût c'est ça qu'on arrive et puis c'est pendant la bga football là le fait qu'on remet football tout et bouddha sanik tombe parler de joueurs et puis même côté nous commencer ouvrir conversation ou bien c'est parce que même vacances ou même vacances même côté nous gardons une bouche pas goût nous programmer on bagage nous sortir ensemble go paquet moun qui jasanik Yo mèm dù, yo bezon kon relasyon ekilibre, yo pa dan yè an komè, yo pa ge konversasyon an komè, yo pa ge ken gol an komè, yo pa ge ken an yè an komè, epi yo dù yo bezon kon relasyon devan. Ou pa jom kon relasyon ki ekilibre, bagay sa waprel nan bouch moun. So nou na, nap pale de baz relasyon ekilibre, ya. nap komanse avanse pi devan, share life lan, ok? Lè ou mè mou jasonik te fè chwa selon plan ou, moun nan fè chwa selon plan, nou apren separe plan yo ansanm, a chè wou kon sakri de, mwen mè mwen ta remè lèm mariye ou bien lèm nou arrive mariye ou bien lèm nou arrive ansanm, mwen ta remè gen on liv konsa. Liv sal de 142 paje. Ok, piske liv sal de 142 paje, la nou renkontre, nou renkontre nan apèpèpè e, e 50 paje. So kon, yon ap travay pou nou rive a 142 paje da. Che ekip lan ou genyen pou nou rive nan 142 paje da. O oh bon, che ou kon sa krive, mwen men, mte rive nan tel klas, mte rive nan tel pozisyon. Men, gol mwen, se pou mte rive on nes. Gol mwen, se pou mte rive tel jan. Gol mwen, se pou mte rive tel bagaj. Gol mwen, se pou mte, tel mwen, mte fè tel bagaj. Ebyen, che ou kon sa krive, nou pral travay sou gol mwen, pou nou jasan Pansè ke an pil gason apman de respè Mè pandan se te yo pa koupren sakre le respè Respè se lò, respèkte chwa moun Nò respèkte gol moun, nò respèkte plan moun nan Si gol sa moun nan gen se pali Mè moun te gen, prefèro fè ou tout Très important, tanke ou mè mwal rentre nan la vil Moun nan tout non piye kase nan la vil Non, so kon yala nou chita Nou diabo kon sakri de Piske se gol sa te gen, chéri, nap realize Gol sa nan tan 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 So moun sa ki gen goun sa ki gen plan sa ansama vek ouwa, si yon son gason, kompren ki yon son gason de baz, kou kon sa l wale fe, li la wale douchè ou kon sa kide, nou pou kou ka fe ti moun nan, paske plan ou gen yon son gro plan. <laughs> plan son gen yon son gro plan, rev ou gen yon son gro rev, ou ta reme vi non an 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 an, pou le mouman son siye dem jenouye. Sa ble di, nou ou gen yon plan ki ase gran. E plan sa, mwen pade mwen sou akompli men kote nan brive. Ou jwen negla, negla zougon sa kyo abo, mwen men mwen taremen, e mwen te gep mwen te fe tel bagay ou bien wadeve mwen te jasoni gep mwen te fe e, e, e flombat, wadeve salve fe a. Ok, nap travay sou plan sa. Ki es nan nou deya ki vle komanse plan ou a avan? Che wogon sa krive, so men so a fe. Wap jasoni kou men mwen komanse ale. Pis wè son si ene wè, pran el pi en nan. Pendon fin pran el pi en nan, konya la, lò koman se travay, map pran sa. Ega lèm fin pran dè diplòm sa, wè map panse pou nou wè, eske nou kagon sol pitit, anvon rive fè a en nan. Ou bie mwen mèm, avan mrive kote mrive a. Men nou gen yon plan de baz, ki permèt ke nap travay demè si dje vè, menm si lò tatapè di travay li, pis ke l'profesyonelman akompli, ou mèm ou profesyonelman akompli, nou kapab di abo yon nou wad, pou ka fè enan en chita ati moun nan, jiska de... sk Pou kon fwaye kekilibre, premiyaman, plan pa supose fèt pou mèm avèk moun nan solman. Li supose fèt pou moun kap vil nan fwaye a sonje. De pou marye, ou gen vizite ak pral vini, premiye vizite ak se ti moun yo. Oh ono ki vizite akon mèm daval zo, mamo abapou. Ono ki vizite akon mèm daval zo, sou la. Frou la, nan, moun sa ou pa, pa vizite. Moun sa ou pa vizite, moun sa ou pa vizite, moun sa ou pa vizite long ton, se depi yo vini, yo tè sanik vini de ou yale ou, yo pa vla yale ou, moun prejè se pa ketke mète ou de ou, mè, pou ou bien vizite, ou pral gen se ti moun. E vizite sa sonje bien, lè vini vina 2 mèl de piel. <laughs> vizite sa vina 2 mèl de piel, on mouche tou ou pou la bwèlè, on derye ka prenda e pe, e pi yon figit mwande atensyon, yon kop mwande afeksyon, yon kop mwande prezans, yon kop mwande tout lòt bag Si moun gade jes share live la e pi gade e ale nan page, et, et, uh, ale page youtube mwen e pi subscribe ou si tout fwa vaka bo ta reporte mwen kon. Okay? So guys, li trez impotant. Ponche ke si tout fwa ou jes anik bete nan tete ou se pou ou men man saman vek moun nan solman. E la vizite avini sopon favel. <laughs> e se sa kon rive avan konseri de moun. Yo jasonik pa fe plan sa yo Kon ya la yo bezwen genyen yo foye ekilibre Ou pa ka genyen yo foye ekilibre Si pa genyen planifikasyon Ou pa ka gon foye ki ekilibre Si toutpwa ou pa genyen sakrele Yo bon planifikasyon E planifikasyon pa supose fet Lò fin fe aranjman pou maryaj da Planifikasyon pa supose fet Lò pa chen rad maryaj da Planifikasyon pa supose fet Lò koman se evite moun Planifikasyon koman se fet nan chwa yo Ou pa ka di moun kon sa ke ou menm ou son moun ki gen rev, ki gen plan, ki deside pou la l'ekol, epwi, den le debüt, ou chachon deadbeat, ou bom, ki pa interese a anyen. Where the heck you think you going? E se le dekote. Ou pa ka yon garçon ki di m konsakè ou bezwen progresè, ou bezwen avansè, ou bezwen rive. Pendan se tan, ou pran yon fi ki page piyes gol, ki page piyes plan, ki seulement interese a ti bout devan nan pou l'ouvri. Meton ti bout tenten souli ouvri lè, pi kale lè, meton vie bout kotex pou moun wèl gen gwo bobot. <laughs> bobot pa jom gwo anyway. Ou bon, pou e jasoni koma, se pa yon mèm ou bezwen. Kou bezwen kon fòm ki jè sanik li mèm asidu, ki jè sanik genivò, de pòske depi lò a fè chwa de fòm ki wò a fè a fò realize son fòm ki kapab mèm apiti tout. Fòm realize ou son fòm ki kapab li mèm ekilibre tepli san ou mèm. Fòm gado wò son fòm kapab kapet pou, pou kont li. Gapak et nan nou mèm nou gè problem avè fòm ki endependant nan servoyò, mèm pandan se tan sou bezwen rive bèl wè ou bezwen fòm zayò. <laughs> ou bezwen tande lò sa yo Ou pa ka di mwen kon son chwazi nepoton ki E pou mette nan tetou Ou pou al gen yon fwaye ekilibre Non pa ka gen yon ekilibre Lò soti ou al travay Moun nan pa menm ka fon devwa ti Moun e pou jasonik bezwen fwaye ekilibre Non, I am sorry Ou bezwen genyen yon fwaye ekilibre Ou supose preparel nan baz Share la ifa e pi like, tap espri nan E pi ki te vaka bo yon konen Ke nou menm nap etude bo yisi ya Trez epotan jèm mwen patige avèk nonsens and I will tell you just the way it is that's how it works work. don't piss me off because when you piss me off you're going to see somebody else that you never see that's the way it is <laughs> crying don't make me back up it just give me fuel to walk okay? that's who I am so lè ou mèm ou bezon kon fwa ye ekilibre ou pa komanse l nan tèt ou pa komanse l nan mitan ou komanse l an ba e se problem sa an pil mwen genyen You know, you probably don't like what I do. You probably don't love it. And you probably want to do it. You can come here and take the lesson and go and use it. Because chak moum di nan laif mwen, kafe yon laif mwen lot moun. Just go use it. Don't hate me for that. Just a gift. Wem la? Sen da moun tro tout la? Mbagan live? Mbagan yon mab gade? I am doing it on my own. Why? Because I am just giving you knowledge. One, epi mab ba wou experience. Bazou, se depi jou ou renkontre yon joun la. Gen de kote ou vo e je ou ou renkontron moun, moun sa pa kal piyes kote avek ou. Gen de kote ou rama son ti koutou, li pa ka utilou pou ale nowhere. Gye de kote ou renkotre ou moun tenk yo ane Li pa kap menon pi yes kote Ti koutou jwen nan gran chemen takou gran moun yo di E nan gran chemen l pe di Gye nan nou menm ki jasonik pran ou famse nan moun zami ou te pran Ki jontan avle dim ou jasonik pran, non moun moun. Eh? Neb, ou pran nan moun zami pou panse l pou al meye famou Gye de neg ou pranse nan menon lot famou pran E pi pou panse neg sa ou pran planifiye ou relasyon ekilibre avel Ki sa te mette nan tet ou kote l soti al pat ekilibre Sa vek ou l pran ekilibre pa jom pan se ou mèm an tanke fòm e sò gen yè yè yon li se li mèm ki kapab kembe kelke swa moun nou gèl pi bon pase lòt pa ki tem toun ti bagay, wè neg la depi zan do li tsa kampe, depi ltege tan kampe, lmè ta bou chenel la prentre la don, sa vle di gar son pa gen limit avèk sa yo ka fe, so se ki vè dir se ou mèm ki dwe proteje ou ki dwe kon ki sovle e pou avansè avèk sovle trez important, se yon nan rezon fe ou bezon kon ki koto fè chwa depi chwa se nan mè ou moun ou terè ma le bon monde t'apprend la main en tout. Depuis choix, son côté total fait, ou pas de faire le bon l'autre monde t'apprend la main en tout. Très important. Sous besoin de faire bon choix, ou besoin personnellement, compte qui sauve les. Nous-mêmes, avant nous parler, dire, oui, ma prière, bon Dieu, bon Dieu choisit moi. Une fois pas bon Dieu pas gonfler, cap-bail garçon. Bon Dieu gon gonfler. kap jasonik bay fam. Sou kompren, se bon, jo pral ton pou ki chwazi pou, pandan l bo servo pou ponse, li bo je pou gade, l bo tet pou ponse, li bo gade l espri, li bo tout kalite ekipman pou chwazi selon sa ke ou memou reme, e pou ponse, se bon, je kwa chwazi pou, ret ton li kwa chwazi pou, ret ton pou al li moun balen devan gren sentan pou li chwazi pou, I dare you to do that. Ehe, eh, ale devan e eh, tout kalite wosh ou gen alakou laka ou li moun balen pou chwazi pou, petet lor ap soti wa soton kou lev ki marin amit, taplamon et vrai ah bah moun choisi pou bah ba choisit choisi pou ba esprit choisi pou am konnen ga pa nan nou mem ki genoua moutela, ki genoua do mais ça madame baba moi même sa ka fete sa c'est ça c'est la quoi me souvle laisse ki choisi moun parce que moun sa c'est louté vli choisi c'est louté mais qui bon ça qui bon ça d'après ou même pour te travail bon j'ege pou le faire c'est nèg pou aller chercher pour baou ou tari <laughs> Tape skoune pi chè live la An ah, pou ka ti te bagay bonje gen pou l'fèm Moun pou l'geri l'hôpital, ki malak, ki gen bezwen Ka ti te ti moun ki jasoni gen maman yo ap mouri ki te yo Sou ka ban l'hôpital, san par Ka ti te moun izot si la pli ap tou ya iti A kout bal, kout manchet, tout kalite bagay Ka ti te dez, as ka fè nan mod la Kan yalor panse, bonje pou al pran tan Epi l pou al chwazi yon neg pou dba ou Lò jwen ap sa fèm, konen mwen men map rachete ap la Nan men bonje pou manche chache neg bay fèm Mwen reton Reton, chita fe makat, pa chache kon ki sovle nan la vi ya, e pi chache moun nan se lo sovle ya, ou man le moun nan vi nan vet non-sense nan radot la fatra pou di ou pa bezwen. Ge de fwa pito fon neg kado, ou un nan fe bagay, ou deux nan fe bagay, ou pa fel kado dizan ni kezan nan la vi ou pou al mou rastres. Ayam sorry, paske un nan fe bagay pap tou yo, deux nan fe bagay pap tou yo, eh. men diz an reten an relasyon pa voyen e pou met nan tet ou kavine ekilibre ou fatra ou shire. Ou shire. <laughs> ki sote komprende eh, prefe ou fe moun na kado nan kado ou en nan fe bagay li pap telman tou yo pas pa ou pa fe bagay janjou ou pa fe 12 moun ou fe bagay jewi nan bebe ou pa fe 12 moun ou pa fe 24 moun ou fe bagay fel kado 24 moun prezen sou e pou realize bagay la pap mache vire do ou al fe woutou paske sou pa vire do ou pa al fe woutou wap tou nou vie gramoun pli moun ap fin wap chkop foun kast pou gram e si ou se gason tou gade kitem tou an ti bagay zando li tou wap ou jaz gen en wap vide loun bagay, dezon wap vide loun bagay bagay la pap mache ke moun nan fe woutou ou men wou fe Ou pou pa kite ken moun Vin pete fiel ou vin detu la vou Jus nan nan Fè moun konen kem fè relasyon nan dure Prefèro rete nan relasyon Ou soti nan relasyon ki pa dure Ton soti avèk mwen etou konsa Ou fè chok pou grame si eh? Prefèro soti konsa Ou soti avèk kanè bankou djwa Ou bagè sengob E pi ton kriye nan bensni ton kriye nan Toyota Ota rim Hello Ota rim Pi ton kriye nan bensni ton kriye nan Toyota <laughs> Guys, yo fèm fè men bagay la anko. Hey, si moun da me kont ki moun kabri pote live la, nou ka fèm konen? Ok, mbade fèm moun monte, paske mga de mwen gen lese pou mwen yo vini. Si <laughs> moun share live la e pi tape screen la, paske mwen fè yo fèm fè men bagay la anko. Yo fèm men mesaj la pou mwen anko. I even know what's going on. Ok, tapè screen nan, epi share live lan. Tapè screen nan, share live lan. Tapè share, tapè share, tapè share, tapè share, share. Ok? So, guys, li trèz important, li trèz important, pou Jasonik mette nan tèt ou, kelke so a so bezwen ekilibre a, li bezwen komanse dè de le debu. Pag an yè ki komanse nan mi tan, epi pou l'ba ou, yon rezultat an realite ki ekilibre. Trèz important. Mwen men sanap d'oujodi a la simte konen 20 an de slak. Mwen tap lwen, si mwen te konel 30 an de sla, mwen tap lwen, si mwen te konel 40 an de sla, jodi a mwen tap ren d'Angleterre, mwen jodi a mwen deside pou mwen fwa kadol pou Grand Messie, mwen pa konen demen si je ve kote ma pi, mwen pa konen gade, ta, ta le alam so ta pale avek yon mwen ki konabit yo vi la chenon mwen mase lontan, eh, konen mwen pa jan mwen moun nan, esko konen lemman de pou li la moun nan son bagay li vo e ba mwen, di mwen ki le anterman la pet le 2 mas? Ou gen nou a wèm jò di a ma fò kado, tout kada sò kone san sa yo, pa bayo e potans. Mwen mèm kone gen gason, jùm da gen malèm pa la, mwen m dek la renyo gen de pou kriye sou ton mwen. Paske yap di, si te goun maman la vik te la, petèp ni ta relel, ni ta pa la madèm mwen. Kwa m sou vle? Dey hap tou. One of those days, Mba vin la m vide rete for even, mba vin m pe pye la ten. But guess what? Sa m a banu yo la m a banu pou gran mesi. Pa arranje kon nou. Shit a rentre nan vie relasyon, nan vie tenten, nan vie grimas. E pi pou m konen de mesi djeve, nou pral chèri chon bagay ke nou mèm nou te chwazi. Tan pou son bon bagay, pou son patra. Non, m pa dzo ou pa ge ou pa ka feywe. Non, go pa ket nan nou mèm la getan feywe. Go pa ket nan nou mèm getan mette pye nou nan trou. Go pa ket nan nou mèm getan mette kon nou kote n pata dwe mette l. Mès kou dwo rete la don? Esko ou dwe kontinye la don? Non. Esko ou dwe jasonik dwe diya bo you know what? Mw reziye m? Non. Mw npa supose reziye nan la vi. Ou go bon, gen nan nouk vin la soutea pou 50 an, gen nan nouk vin pou 60 an, gen nan nouk vin pou 30 an, gen nan nouk vin pou 40 an, gen nan nouk vin pou 70 an a 100 an. Kwa m sou vle, lò fè yon vakabon, ki tout e gaso, ki tout se fòm, lò fè yon vakabon, kado, ve tan la don. Se vre? Gye, ki moun di val remè tou? Yo bon pou ou men sou pral nan siel, ou nan pral nan kristal. Ki, dou, ki moun ki nou pral nan pral nan kristal? Lou prantan nou pou ou vaka bon, ou fe kado 20 an nan la viw, ou fe kado 15 an nan la viw. E pou kompran nou pral jouni nan siel, ou ta ou i bondje. It's ok. Mm -hmm. Ou ta ou i bondje. Ou ta ou i bondje. Bon, ou fokado ou bagay pou grame sou desi de fe moun kado li pou konon pral mande bondje. Ki moun brel fokado la? Non. Wola syon, ou li love in sou terse pou enjoy lise yon parti nan jou vakans ou vin fe sou la tero. E sou bezon konen. Eh, Mariyaj, wola syon, pitit Yo se parti nan jou Vin fè nan vakansman okay? Le lò nan vakansman par exemple Ou al nou rizot, gen djwek, gen manje Gen babeku, gen tout kalite bagay E dal nan la viya se konsalye La viya, mette ti mounyo Kom e, -e, e sos ki sou babekuya Mette ma riya kom joint lan Mette e, -e, -e tout sov renkontre nan la riya Kom e, -e, -e, -e pisin nan Kom lan meya, kelke so a sot avle Yo se parti nan vakansman Vin fè sou la tèya Sa vle di, an van ou an chache gon relasyon ekilibre, ou bezwen gen sevo pou l'ekilibre, ou bezwen gen pense ou pou l'ekilibre, ou bezwen gen rev ou pou l'ekilibre, ou bezwen kon son bezwen epi pou ekilibre l pou avanse epi devan. Trez epotant. Trez epotant. Paske moun pa pral ekilibre bagay ou pote bali ki dezekilibre. Sanje mdou deja emap ou djou li anko. Kelke swa lor renkotre avek eg, konsake, ou neg. Imediatman koman sa mdou konsa kewi, ou mwen menm koto amye la sa mbezen nan fom se respekte pou respekte m. Koman se pose tetou kesyon, eske neg sa se limbezon nan la vin. Paske vre garson mdou ki son garson de baz, lapman do esko respekte tetou. Ouè, ouais, a pati de jodi, a kelke so a garson ki yon balay mwen, kwa m sou vle, yon pe men bagala. Forman de moun nan eskel respekte tepe. Gopak et nan nou men kap chwazi yon seri de moun, nou pa kont ki moun nan chwazi, nou pa chwazi mi numero piye nou. Gen moun nan ki djou konsa ke oui, moun se dam gado video talè ya, neg la djou li chwazi, ou li jwen nan fi, ki nan Facebook. Li pa kon fome yini, li pa kon kote lwete, li pa kon atitude li, li pa kon katiel, li pa kon anye, li pran la itil voyel sen domeng. <laughs> ki moun ki djou ki moun moun sa teye nan katiel akali, ki moun ki djou ki moun li te kon frekante, ki moun ki djou ki zon mil te genye. Nan, lor chwazi yon moun pou la vi ou nan yon relasyon de baz. Oh my God! Pou relasyon sa vi nekilibre, ne lor chache fome sa fokon ki moun ki fome yini, ki moun ki mamar, nan ki le kol li teye, a ki moun li te kon eterak, Ki bolte kon alè, son fason pou ou mèm kapab konè, ki background moun sa, pwos se te li trez eportan, pou konè ki moun kite maman janèt. E pou konè yon lò fin prantan, ou chwazi nèpotre kwa, mwen salye ou e, e Sofie chéri, mpa ou lontan bebe, e ou chwazi nèpotre kwa, e pi konvini pi devon ap di fam pa bon, nan, se ou chwazi nèpotre kwa. Lèm di nou chwazi nou mè ou soulye nou, an gòpil nou mou ki panse a bon, se paske jan pi pa kapre grè moun, non! nan ! Ou pa ka chwazi nepot moun pou kompren ou pa l transformel. Non, yo pa transforme rapa dou ansouk, chéri. I am sorry. Non, yo pa sou pou, pou kon jom wè wè transforme la lwa ansouk. Ou mè tande moun kap djou kon sa kèwi. Oui, ou oh bon djè ka chanje moun. E vwè? Mwen pou kon jom wè m chita map manjou an plat diri pou moun djè transforme l an oranj. Non, chame. Mwen pou kon jom wè m kon plat may moun lè pou map manjè pou moun djè transforme l an salad. Never. Sinon, tout moun kap seksin apè iya. E, hey, chine ki para papepe. E, e Chita la, mette bon diyo pou chwazi pou. Let me see how far you get. Mm -hmm. Let me see how far you get. Mbo gojan mwa sa nou. Mwen mweme sa fè ou ki problem apawol mwen, pso yo reyel. Eh? Mbo gojan mwa sa nou, se vwe? Ah, ok. Sou bezwen genyen yon relasyon de baz Li komanse avèk ou pwènyèman Dwezyèman li komanse li krive avèk Moun nou pral pran Et troasyèman li mandè Pwou dja sanè chita pou pale E ou supose kon environman moun nan kotez soti Ki moun nye Anpil nan nou mèm nou rentre nan zoranj lan Piske nou wè tout zoranj yo menajè Pwou nou mèm tout douz <laughs> Pwou nou mèm tout douz Bat geswat Ou gen nou ap fure men wè nan zoranj lan Gen zoranj douz en gen zoranj la kaye Nou wè kontande sa ha? <laughs> <laughs> e vwe, gen zoranj douz, gen zoranj laka E bonke kak gren si, tron men piti Ki menm san vla zoranj Epi kon ya lor fin ramase yo pi de von panso pral priye bon diyo pou chanje E zoranj dakaye an zoranj dous Let me see si God do it Dim ki, de, dim ki bo wè ouais, bon diyo fel Kesyon dotan de moun ap zougo sa kewi O oh, bon diyo ete bon servitek tap travay nou garaj mekanik Epi pandan lap travay nou garaj mekanik lan Li di moun yo l kwen nan moun diyo Epi kon ya lan moun yo balon maschin san moten Epi l pase kle listat maschin nan l kouil An oh, nou kwa nan iswa sa yo E eh, vwe Ou pa wè tout istwa, ou pa wè ou an dan bibla ki paret istwa mirak. San dan bibla sol moun joun yo. Ou kon jom joun moun nou wè ou koupe piye lè pi kon yal leve de mè matre fami na priye piye lè tonje piye lè. Ou nou jom wè sa? Ki wè nou wè? Depi nou la, la mè ouj te fan kote li. Avalè mi zè moun ap pasa itou. Baye Biden ki vaye moun yo mwa mou e provini si. Ou te wè la mè a te fan pou te rentre. Ou ta ripon dije. Se wè? Se wè? Ou bezwen fwa ye ki ekilibre wè komanse lè davans. Dè lè debu. Eh. Ou koman sel den le debu Ou se vwe Ou bezon bel rad pou mwen de kon yase Lofin pran ton tay rad E vwe E vwe E vwe E vwe La mer wouj fan Tout moun pase apye sech E pi tout E eh, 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 pi lor aproche E vwe cheri Moun vwa la mati san cheri Kitnape ou fan nade, pete fyal yo, epi bada setan yo ge bin name, apre le gwa zebe de, de sanite. So, e vwe, mwen anet tak beye kon. A, ba ou pou veye la vi, ou pou ki veye sante, ou pou veye kè, ou pou veye pense, ou pou kon deme si dje venan ki fwa, ou kwa leve timoun ou pou programel, se vwe? Wap ten bo je fel pou? Mwen mzou deja. Depou jenon ap, leten alap bay, bon gason ten jenon madan. Mwen men msheri, si mte jenon ap sa, jodi ya, mkou mge presyon, mtap ma, mw, e, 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 e mtap gade, mtap si m dejen ap sa, mak jougen be, zave l m tap marye, <laughs> m dejen ap sa, na non ap sa, cheri, m tap tri, m tap tri, m tap tri, m tap tri, m'dap kye, l m fin tap fè nou kado ap, lap, ap la, pou m dejen nou bagay la doni. E vwe? E vwe <laughs> cheri? Gwa bon, ap, Ah, pa chache gen plan ou, pa chache kon sovle, ou pa ka di mkosake ou reve de mesi djeve pou kontinue etudou pou avanse pi devan, epi pandan se ton kon bom bon, ki jasan li gen maten midi swa so son sel le kol li gen, se detwa pap ma yu gwan alfe, epi di mkosake ou bejong kon relasyon de baz, kon relasyon ki ekilibre akimoun. Akimoun. Ou se gason, ou gen plan pou gon relasyon de baz, pandan se ton jounon ti wawa, e nan kwen la ou ya, ki pa jesan dik leve lup, pa pleve lejen, ki pa vle apren be, ki pa vle apren se, ki pa mim ka ekri non la ve kont tebwa, e pou panse se nipo. Libo... Ki bo ou wajwen ni la? Ekilibre ki bo? Bon moun nan lpa ekilibre ldez ekilibre ou moun bezon. <laughs> e vwe cheri, ki bo? <laughs> Ejaktman. E vwe? Ok. E bebe lo jouni wafem konen. Wafem konen. Ou bezon relasyon ekilibre? Non. Pou goye relasyon ekilibre, li bezon programe a la base. Piryod. Sa bagye manti la don. Ou ekwasyon mba oujodi ya, falo ekwasyon sa pou e. Gopaket nan nou mèm ti bo bot nou ba ba nou tan pou nou fe ekwasyon sa. <laughs> e depi nou jwen neglabidikman, fò nou gade pou nou ekil onge zan do lit la ye ou ye sil, sil go an akonda. Ou fò nou gade ou ye si son baton Moïse di posede, fò nou kontrole l pou nou we. E pandan se tan gen defwa, moun nan kon, kon kon bel baton Moïse, on bel anakonda, e pi pandan se tan servol, padan yin la dan. Ou kon jwen nou fòm chéri, kwa m souvle salme di asou kon souflem bez, telman kon bel bo botal. Me pandan se tan, sal gen nan tek li an yin. So what do you want to choose wò? Et <laughs> vrai chéri, et vrai pour bonne relation équilibrée, il besoin commencer par ou même même. Ga des monde nak mes têtes li. Sou parer mes têtes, ou pas ka bay tête ou bon bagay. <laughs> ou pas ka bay tête ou bon bagay. L'aime dit mon yo choisi numéro sou li, moi non, gars c'est ça. Est-ce que elle eh, numéro sou pas pa gen bagaille comme ça, nous tout le monde c'est mon, tout le monde c'est mon, c'est vrai chéri. Et puis pendant cet temps tout le temps moi ou me laisse bon pour on pa le prendre pour marier. Ban réserve, bon coquin, tout le monde c'est mon. Devant Dieu bon Dieu, tout le monde c'est mon, c'est vrai. Evre, devan jè bon jè tout moun se moun e pendant se tan sou Haiti la ou Jasonik beton chanye de moun ou pa pren. Tout moun se moun pendant se tan love in the life celibate ou pap Jasonik pren ou neg ka vive Haiti ou pap pren yon ka vive Brazil, son neg New York ou vye son vye neg Canada ou vye neg en France. Ebi tout moun se moun, ou ta harim, ou ta harim sou ta ou mwen menm avèk sekante yi nan sou tèt mwen avin mam gebe fatrasa mwen tabrel nan moun. Evre, tout moun se moun, ou oh, tout moun se moun, ou oh, bagay nan vin yu milye moun se vwe. El <laughs> jen gason a iti, el pape febe, el pape fese, dapre ou mèm. Ou, ou, jen fik pape glan yèk nan men. E pi kon nye a jenon diaspora, mèt son gran moun, tout kol te kol dek bin devan. Ou pan se lap diasan li kite diaspora ale, pi l retavel jen pi ap pase nise, ou ta rin. <laughs> e sak pase, nou pape lakse te realite. Kom ba nou realite, nou zim se diab. Te realite liè, ou bezon kon relasyon ekilibre, se depi a la baz kod wè preparil. Gè de relasyon gè tan wè fòm de tap, is nan kon nou wè. From the top, it's not going nowhere. Geni gason ramase from the top, it's not going nowhere. Geni fam ou ramase from the top, it's not going nowhere. Ti koutou jwen nan gran chemen, yon nan gran chemen l perdi. Mwen dil, yon mkanpe deyel. Ou paka lor pal ansama vek moun nan, ou isi, li mem li la, e budi mwen sa nou pralon kote nan fe wout lan ansam, ki bo nou pral fe wout lan ansam nan? Eh, ki bo nou pral fe wout lan ansam? Ansama eh, ki moun? Eh? Eh? Moun nan lèl devan ou mè mou dèyè, lèl sou kote ou lò ba, nou pa jom gò konversasyon ki jè sanik sanble, ki simile, nou pa jom gò plan, ni yon rev ki sanble, ki simile, epi nou di, nou pa lèl marye, nou pa lèl kote. Gen, moun nan li mèm chèril ke ta fin planifiye tout, eh? <laughs> tout mariage li. Eh, pwèndan setan pou kò jom mèdè negla kò mè biti tout arèmè gen. Ou sèryè? Li fin planifiye tout mariage li, mèl pou kò jom di negla nan katran ki bon nou tarèmè yi. Ki lor panse nou ta kap mette pitit vizite a? Ki lor panse nou ka eviton vizite? An dan, an dan, e, e, ti kombinasyon relasyon nou. <laughs> Tout denyeman, ma pala seman vek on eleman, li di m gonsan mwen menm depi m marye, ma p komanse la ge fitit. <laughs> depi m marye, ma p komanse la ge fitit. E pi m di l gonsan ke, par exemple, se konbyen bizis ou genye, eh? M zi m ki sov le zim. M zi, no, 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 m chasan e kap ma de. I'm just trying to investigate. <laughs> e m zi, bo, kese ki travay wap fe? <laughs> kese ki travay wap fe? Ki bo wap travay? M zi, oh, no, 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 m fek vini, fek vini. Men debi m, m jweno moun lam, bezo fek vini. Paswe koto wem yi lam, getan da karenten, bezo fek vini. M, m zi, oh, fek vini. Ebi de pou mary wap fe bitit. Sa <laughs> m le zi, ou imagino, on moun ki tombe an ba, on moun ki reflechi kon sa. Est-ce que, ok, esk, d'apre nou mèm, reponde mwen an ba la, est-ce que nou wè sa son neg de baz ou bien on neg ki jè sanik den nan denye etaj da? Koman nou kompare la? Ok, bon bon, exemple. Ta Tale amdou, neg la kabre tre nan la viw la, li suppose on neg de baz. Men on neg ki vini, ki pa gen skade, ki pa p'travay, ki pa gen yen, ki pa gen be, ki pa gen se, epi ki djou konsa ke kon l marye se pitit la pou komanse la gen. Est-ce que son neg de baz? Non, li son flech. <laughs> eh, denye etaj la liye Gon moun ki rebonde la biyen Ta mi dil biyen Denye etaj la liye Sa ve di ne pati souke Piske l pa kont ki jan Baz la teye Kwa m sou vle la praze Kile m zon ti bagay Premiyaman Ou pa ka di m konsa ke Ou rekontron moun Ou gen 40 an 40 an pa konsen ni peson moun Ou gen do a dja sanik a loba menm gen pitit sou la te, paske sou gen ti moun nou fel sou la te, ou pa kitan yen pou li. Paske tout sou gen suppose de jeneration an jeneration. Paske imajin nou, gou pa ket paran ki pa panse a sa, ki pa panse a ou lot jeneration, ki pa panse a person moun, ki panse a tete yon. Gen de moun nan ki djou konsa depil moun, il apante yo, san ond. Hey, depi yon voun moun, yon te moun suppose ge te chante, yon suppose kon kon kote yon pralante, yon suppose kon kon mi kop kap dispose de pou anterman, yon suppose kon nan ki seke wapateren, yon suppose kon nese se moun lo wapboune, yon suppose kon tout bagay, ou pa katan se lor foun moun depi moun il mapateren, depi yon moun paret, ditim, depi moun il lapateren, si mde kon pala voun brete loun, pason ka kontamine lèr ke mrespire, reta wos son san wote. <laughs> Thank you, uh, Didjo. <laughs> <laughs> Ou mge ta wè son san wadouye? Pas kon suppose, programe tout afer ou son fason lè ou mouri pou yo pa mèm pa lè mò mal. Asè lè kon sa, e spou pa p travesse, e kon sa m kon tade yo di. Très important. Très important. Suppose, pou repare an termon kon ki rad wap mette, kon tout bagar wap mette, pas kon pa pa kap viv sou te, ou son tèt chaje, ou son tèt fè mal, e pou mou ki tèt fè mal lanko. Pou moun ap mache, e prete, e pi pou yalpe et det pou. Seryosly. Seryosly. You need <laughs> you need to take twice En samdou la la son realite ke nou tout net do Chekewi oui. Guys pa bliye a subscribe nan page youtube mwen Ale a subscribe nan page youtube mwen Très important guys Subscribe nan page youtube la son fason sim tombe la pou mkari mal monte sou page youtube lak Très important Kaz, pa kite bagay sa fèt pou nou di konsa ke ouy nou bezoun relasyon de baz. Som devle montre nou, relasyon ki ekilibre, se la relasyon bien komanse. Mwen gen presyon moun sa kpoze m kesyon, li panse m pral jasonik otomatikman rentre pou montre ou ekilib la. Som mwen menm devle montre ou ekilib la, li pa komanse an dan bezon an. Se problem sa moun yo genyen, yo mette nan tek yo, yo relasyon ekilibre, son relasyon lè, nou vivan da kaj la, epi kon ya la, nou jasonik pa genyen 50-50, ou bien nou genyen 50-50, ou gen nou sè si nou sè la. Non, relasyon sa, lèl vin komanse ekilibre la, li pa telman edè. Lèl ou i vek nan kay, se planifikasyon pou fitur ki genye. <laughs> se planifikasyon pou fitur ki genye. Sa son lòt tip de planifikasyon. Men yon relasyon de base li suppose komanse depi nan komanseman. Kon ya lèl ou i vek nan kay la, kon ya la ou pou al kontinu avèk ekilibre la, Koun ya la, ou pral koman se di, me sa ke nou vle, me koman nou vle l, me koman nou pral a rejel. Mde kon dam ki tap ekspikem, li dim go sa ke li divorse avèk ma ril, depi 6 si mwa apre yo marye. Tande bien, tande histwa. Gaj chè la vla, li tap eskwen nan. Li di 6 si mwa apre maryaj, li mèm avèk ma ril, yo divorse. Men depi sou 3 mwa, li tap divorse, se paske li tap ba yon titan. Li di mbo depi nan ling de miel la, li patan vi rive pi lwen. E pi mdi l ekspikem, ka? E pi yon nan bagay ke m realize, depi nan ling de miel la, nou soti nan lach ton bagay, epi janmè sè a fè, sè kom si m dadou, gosake, prasite, moate, li vle di m konsa ke, sa na pwa chete, am supeye zepoye mwate, li supoze zepoye mwate, m ap suiv li byen. Li di m rive nan pwen, lè nou rive, lè nou chè san nou soti, nan lach te bagay, sè kom si jè san nou kap di m yudon anveni, e nou chè jaten kou gond. Gosake, se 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 e puis, la, li di m konsa ke, lè koman se santi lè konfotab, se santi lè malalèz. Le ouive la kayo, e pwi monsye a alel chita la fe butje konbye kob li depanse pou yo ta ale nan ling de miel la. Kon ya la li di dam nan konsa ke bon, e mwen depanse tan, tan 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 pou yo ta na ale nan ling de miel la, e gal ganget kek bagay ki bejwen achete an da kay la, so a fe wap jason ni kan ekilibre sa ksupose achete ya, avek, an, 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 e pwi ansama vek kob ke li de depanse nan ling de miel la. Fiyade ya la. Fi a dil komanse sentil mal alez. E pi li dil lan sentil mal alez, men poko di anye, poske la psu fulwa sa kap pase. Konye a mesye a komanse dil konsa kewi, e, e, e nan nou suppose chita, poske tout bagay nou, la fe ou 50-50, wap mit mwati, wap mit mwati. Konye a chita shi, l gade mesye, e pi il dil, mesye a konsa, lor dim konsa, tout bagay la fe 50-50, wap mit mwati, wap mit mwati. So, el le map fe pitit la, <laughs> ki jen po alye la. Konye a, Men jè a di roun sa ke, eh, oh, hey, when we get to that, we, we, we know what to do. Pi a di lè sa, ah, li ton kenjou maria, jib a di lè. Kounè a badam nan di roun sa ke, lè lè ven akaban lè maten, bon kontè lè kouchè a, lè tire drà, epi lè mè zoyel, epi lè sorti. Gonjou lè vini, e lè man di roun sa ke, e, e, ou sorti, e bou jasan li kite, e, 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 bon kaban nan pakou, di, non, ou lè di nan, ou di mtout bagay apres 50-50. So lè m kouchè, ma fikse bodra kote m kouchè a, ou mè m lò kouchè tou, fikse bodra k Konya, dam nan dim goza, lè la lè nan batroum nan chachon makè, li makè toalet la, yon bo yisi, yon bo lòt bo. Lè le leve li mèm, li, li netwaye bo pal la, la lè nan douch la, li netwaye yon bo nan douch la tou, la lè nan kitchin nan, fè tout bagay, mwatiye. Lè konya, li jasanik fè kabinet ve soyo, li meton bo ve so pou li, li meten non sou li, non sou li meten bo ve so pou li, li meten non pou li. Konya la, e gojou mèche avini, sot travay, e pi mèche adil konsa ke da is no food, e di mèche a food nou, I, di, I cook yesterday. Ou di 50-50, yo -50, di ase ou kap kou. 50-50 <laughs> liye, onjou m fè manje, ou mè m wè fè manjou anjou. Koun ya la, meche ya di, what do you mean, he said, yeah, what do you mean. He di, no, I told you that, amdou am li pou ase 50-50, men se etan kou nan, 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 se ekonomikman, e, e, e tout lot bagay yo, e m gen waget an fèl, ou mè m waget waget an fèl, Bale, nan, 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 di tout bagay 50-50, pape tout bagay 50-50. tout bagaj 50-50, inklude ti moun nan, si nou ta vin gen tansyon pou n'fèl, m'apote l'neuf mwa, epi imediat m'am fin fèl, m'ap lage l'ba ou, ou mè mwa fèl neuf mwa, avèl wap okupèl, lè kon yal al komansè mâche l'pou al nan dekè, epi kon yal nou kwa al komansè re-track 50-50, m'ap fèl nan kouche l, m'ap ba ou l'wap okupèl pwadan neuf mwa, bal manje bal, mwen tout bagaj l'pou li, epi mwen mè mwa pran lè l'komansè bagaj I was trying, m tapese pou m enseyo bon bagay. I was trying to teach you something. Bout m realize le son ma penseyo la pou kou jom ka komprende ni, egal wè mwen mèm, depi avè m fin pa ke titet rad mwen la, egal mwen m tou sotim ki te titet kay wè pou. Paske mwen mèm m'pas disposer pour me rentrer dans l'affaire comme ça ouais tant de jours je m'attends de jours je fin pas chérie ou fait bagarre ou m ba ouyo, chéri, douce moins et égale e qu'il y a le moment disposer pour me quitter cette tête et pas chambre du temps pour venir chercher pour venir reler me my lawyer will get in touch with you thank you thank you ayo eh, eh, uh, chérie les my lawyer will get in touch with you et puis le monsieur le madame dans fin bon bagarre tellement rime tellement cacayer et puis me dit mais ça le dit à sens E pi mdi, madame nan konsa ke, ok, ki te mpozo kisyon. Le nou tap komanse relasyon, koman nou te komanse? Konye adam nan komanse, eksplike mdi, ahan, that's where the problem start. Sa ble di, ou men, ou pat jom, onjou, pose l kisyon, pou te dil ki sote bezwen nan relasyon. Lò koman son relasyon m deja du ou deja, sou bezwen li ekilibre e sou bezwen li miye, li bezwen komanse avèk ou mèm mèm. Sou pa gon agenda ou pa gon plan ou pa kapote l bay moun, se lò gen plan ou gen tout bagay ou ekri ou kapap di moun nan white right now a soumèt ma rejumè. E sa te fè lò al non travay, yo mando pou pote rejumè. Nan rezume a, li di ki koto te travay, li di ki mounouye, li di ki job ou fel, li di ki son kata. Egal, a let de rezume a, travay la pral wè eske l bezwen ou. Oh travay la pral wè eske l bezwen ou. So lò ap rentre nan wòlasyon, se mèm jan liye. Gopak et nan nou mèm ki pran la vi, nou metel or de konteks. Pa ki te ken moun kap vin etimide ou kap djou konsa ke oui lan mou an premyen. Pa ki te ken moun kap vin bwa ken be patra konsa. Pa ki te moun etimide ou avèk mou sa yo. Mou sa yo se bagay etimidasyon liye. Ni pou gason, ni pou fe. Pa ki te ken moun ap vin etimide ou djou ou, konsa ki lopal avèk moun nan konsa. Li tso oui men ou men koto te plase lan mou an. M plase lan mou an men kote supose ye avèk tout etere sentimental mwen. I am sorry. M plase lan mou an nan men plase avèk sentimental mwen. And I stand behind it. You don't like it, you go. You like it, you stay. Because I can learn to love you by why you bring it. Ok? I can learn. <laughs> I can learn. Parce que m'patre konet ou ni a droite ni a gauche, yes. Lè m'renkontre ou mwen gen yon feeling ki fo. Ki atire ou. Et pi ki fè m'pran tan pou m'tan di ou. Sa rele feeling. Ni pa korele lan moun. Lem tan don nega bindi mou mwè fòm nan nan 3 mwa mdamu, mbakon koto jwen tout lan mousa yo. Pe lan mousa pa ka arrive nan 3 mwa moun mw ou pa konen, non chéri, ayam sorry. Mbwal ki te titet tite la, blala, e pa sè yo. Mbwal ki te titet tite la, la, e se mbeda le ou bie mbedre te. E se mbeda le ou bie mbedre te. Koto jwen tout lan mousa yo nan 3 mwa mdelman damu, mba kriye, mba psessi, mba kibo, koto jwen ni chéri. Koto jwen tout lan mousa yo. A yon tout lan mousa ou, lan mousa ou yon nan twa mwa dem wam delman reme moun nan baka viv san li. Ki tvo oui yon nan twa mwa baka viv san li, ban koken a rizez. Ki kote? Ki bo yon van tout lan mousa ou? Dim nan ki famasi nan ki magazin. Talor adim se kote bon diyo jen ni bom ap la. Ki bo? Non cheri, mn mn. Ou kapap apren reme yon moun, ou kapap apren dam yon moun. Kade gen de fason moun nan trete ou. Oh my God. Ou te deja agon filin kon ya filin nan komanse grandi, filin nan komanse progresse, kon filin nan komanse fe pitit. Paske filin nan gade, li waw son moun ki gade tout son reme, epi neg la gade se femen femen jye lpem li pote lbawou. E, ou gado waw femen jye pom ou reme tel baga epi fom nan pote lbawou. Ou femen jye pom epi fom nan longe lbawou. Ou, oh, ou, oh, ou pa kapadam ou fom sa? Men ki dem jwonti baga paradi mou jwenon moun ye, ou pa konan ye deli, ou damoul, damoul ki bo. Kodo yon tout lan moun sa yo? Kap gaspye sa, ou pa fem gado yon pe ladan ni, mda maye yon pran ladan betik moun flok ti nan bokal mwen ni, mwen le tout moun menan moun mwen mwen awa yoswe hat, nom daval jesanik di moun nan mbome lanmou, pouvan nan cheri, ou kapabat ran, reme moun nan, sou l trez epotant. Lò jwen nan moun, lanmou se pa li menm ki an pwemye, ou supose genyon filin pwemye man, e dezyemman, kon yo pral pran plan pou o la, ou pral metel sur le tapi, eske a jen dam, mache avek, monsye Tololo, monsye Yokoyol, fom gade pou mwen, eske mwen menm, plan genyon, li mache avek Jineta, Jinatama, eske fom mwen, eske l mache Mpaka mwen menm son leg ki jes gen nan tet mwen, lèm marye ma fe pitit ben koum fe sa marye, padan se top marye avèk janatal, janatal li menm di m, li ta reme fe troaz an, pou li menm li poko vle fe pitit. Sa vle di plan nou pa korodone, porske nou pa gen menm plan, nou ba reme magenda. Ou, mi san mle di ou, fa nou, fa nou kontrolen. E bon, janatal gen do a di, abon mwen menm tari men lèm fè ti moun, fò m fè en dan chitala kèy mwen, dèz dan chitala kèy mwen, m mw, ap mw, okupè pitik mwen mw, mw, pou m pran swen, pou l'atache avèk mwen, wadevela lèlèz. Men pwèndan se tan, ou menm e, e, jolo komo, ki vin pran janatal, ou pa genyen mwaye ekonomik pou fè sa. ou pa kal rentre nan plan janatal. Si janatal met plan sa devon ou pa remel, se pa paske son fam ki remel a jan, non, se pa la jan met an premye. Gwa pa ket nan nou menm ki di fam pa pase mize agason anko. Ki te mpoze nou an kesyon, eti bout sam bled joun koupel epi voyel dan le bloger ou pransa pou mwen. An pil nan nou menm toujou ap di fat rasa pou nap di konsa ke fam jodi a pa pase mize agason anko. Manman nou te kon pase mize agason, matop nou te kon pase mize agason, gran nou te kon pase mize moun kon repons pou nou jodi ya mizè se pon bel bagaliye pa gen moun ki reme pase mizè pou gen sa ou men moun nan mizè ou bezo al prapiti ton moun pou metel nan mizè Pou ki son reme mizè, e pou vle pou moun reme mizè a mem jave pou. Pando nan mizè a, chache retire kon nan mizè a, lo fini waval chache fom. Retire kon nan mizè a, waval chache fom. Ki te fom nan kote li a pou l'grandi pou kont li, lè li mem mi sentil gen kourajik gen posibilite, e gal la vin joun nou nan wout. Lè sa ou pran fom ki nan nivou, ou pran moun ki nan nivou, ki tout e gason, ki tout e pi. Ou pa ka vin dim kon sa ko bezon moun pou ki ap jere mizè a vek ou ki moun ki reme mizè a. Ki moun ki reme mizè? Suspon repete bagay sa. Fom jodi apapase mizè, agason ankon. Telman mizè douz, jan gran gou fè mal. Eh, jan lò bezwa son gren talè nan pou tèt fè mal ou baka joun ni. Non, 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 non. Mete sa nan l'espri nou. Pagye moun ki reme mizè, ou nan mizè ou tretè mizè ou. Mizè ou son maladi liye, tretè lan vwa joun moun nan. Al lopital pou mizè ya, ekribon dje pou retiro nan mizè ya, al jwen gran lwa, gran bako, yo li me men chandel, epi retire mizè ya, me sispan binan mèk de moun avèk mò, mo fòm pa pase mizè ya gason ankon. Depi lò tan, pad chom ge fòm ki te kon pase mizè ya gason. Nan, gran moun yo, si tout fwa yap ma, ye pitik yo avèk ton jonjol. Ton jonjol, wap gado wè pa, pa ton jonjol ge tan balon mò sote pou lbati yon vye kaj mè si sote. Swa pa ton joun joun ge ta chet, dey to a kabrit, on bef li bali. Li, li balon mou sote pou li travay. Sa ven di lè la chache vive la nan raje ya, kabrit yo ap multipliye, kon yala, yo dou ton joun joun li men, li gen piti ki son grandon. Egal, pa gen moun lon, tankte kon chwazi, povrete pou povrete. Pa vin bay tet nou manti. N ap vin nou baket grimas ki pa eksiste. Problem ki pose se ke nou rejte kultu nou pou vin ramase vye ten ten ki pa avon yen. Kultu visye. Moun na nan bagen 5 kop nan poche li, li jasonik mette nan tepe li, bon msupose jounon moun. Anvan nou pale nou di abon, pou fom kon yase entere yo bezon. Men ki moun ki patare men viv bien? Ki moun ki patare men viv bien? You guys need to stop that. Ou jasonik reme mize ou, ret nan mize ou, men pa chache moun pou kontribye mize ou. Ki moun ki vle vande mize? Ki moun ki vle vande mize? <laughs> you know what? You guys can hate me, I don't care Pa gen moun ki vle van mize An van nou pale na bindiko sa ke Ou yi fom kon yase la ajan yo bezo Ou mem ga son ba bezo la ajan Pou ki son paret nan peri ou Ou pa bezo la ajan pou ki son achiop grate senti tout joun Ou pa bezo la ajan pou ki sa chakjou Pa kon bisiklet ou al travay ou feb Ou a fespo petet vant ou avin plat Ou yi son pa fel ou al travay se basko bezo la ajan Pou ki son panso bezo la ajan epi fom nan pa bezo la ajan An, an, gade, ti moun nou bay tèt nou verite, si moun bay tèt nou manti, si moun bay tèt nou manti, chache realite ya, ou bezwen gen yon fwaye ki ekilibre koman sel ala baz, sou gade we fi ou pral pran li pa reyelman e, e, e nan nivou ko ye ya travay pou vin mit li, on the level, work to meet that person, thank you midesma, hmm? travay pou vin jwen li nan nivou a, Me pa vin pran tan pou jasan nou jwen moun nan konsay pou vle ralè nme tate. Pas kon vle fom pase mizè avèk. Moun nan ki liv ou li bagay sa? Nan li finera ila? Ki bo li? <laughs> ki bo li? Moun menm nou pa kare menm. Nanp toujou ka jwen. Nanp toujou ka dim tete. Nanp toujou ka vin fè menas. <laughs> Gade m sou ete ti joun koupe le pil voyel ban nou. Ki bo sa? <laughs> moun fom kon ya pa pase mizè avèk moun. Depi ki lè fom de kon pase mizè avèk moun? E vwe, depi lontan cheri, si ton ton peti yon villa, li pa jom pransi fom ki jasan ni kap vande namache kwa gosan la, no, there is no way, nou te jom kon wè sa fèt pou ki sa jodi a nou dispose nou pou nou fèl, pou nou jasan ni kontinye mediokrite ya. wap vin di fòm pa pase miz ansèm avèk, wap gratè san tou, wap gen senkòp nan der yo, wap gen ken plan, wap gen ken an yo, wap gen ken rev, epi kon yon jwen waryen a fè wouvri piye li, wap gen sanik ralè an konde yon, epi ou e pou plan kon zan do li padè, nou komanse chante wè, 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 pou fè se kat piti pou vyen to, ou vyen de jon fè lè, epi kon yon yalè pou tchwe tèt ou, aple de relè moun nan pe etranje sou a Haiti, s'il vous plè, e regade madèm mwen akouche lè Ou serye, ou jè sanik chita ou rale akwa de ou fè 3-4 pitit pandan seton fò kon koun kibò pral bal, pwenye manje nouris la. Ebi kon yè kon fin wap di fam bap pa pasemize avèk moun. Nou kontan pou nou vin chita, pou nou di olèm te rekote, jèl jòk, jèl jòk, mipadam, mi sèstil, mipadam, sèla. Kon yè e kon fè sal, mipin jèl trabal, mipin jèl posibite, ebi kon yèl vire dol kitèm. Ou responsab chèri? <laughs> ou nou responsab ou inèchman? Ou responsab? Ou responsab chèri? Ou Ay moun ki reso sa pou? Ou ven se depi an ran pou te prepare ou Ou prepare terenyan, lò fin prepare terenyan E pi kon yal la ou mette kan la dan ni E pou chache balon, kon yon chache jwen E pi kon yal la ou komanse jwen an dan terenyan Pa vin pe grimasa ou pou nap kampe di fom pa pase mi ze fom Kon yase se l'enterer ekonomi, lò gade Depi lontan, pa gen, ken fom ki va te enterese a enterer ekonomi Ou konti lontan, depi red, paske lontan Depi moun an fè konye, pi ti kia zan men boye le Kon yase se l'enterer ekonomi, lò gade